Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout, tout moun k ap gade nan non Senyè Jezi. Yè, nou te kòmanse pale sou lè vizite, lè yon mèt, yon gason ki te yon mèt, ki te rele Nikodèm, ki te rele, ki te ale jiska Jezi. Se yon bagay enteresan, kouman Bondye se ekstraòdinè. Kouman sou sa, mezanmi? Lè Nikodèm te di pou Senyè Jezi Kris konsa, ki li menm te yon mèt ki te soti Bondye, paske okenn moun pa kapab fè tout sinyal si moun sa a pa t soti Bondye. Lè sa a, Nikodèm te vini jiska Jezi fè elòj devan prezans Senyè Jezi Kris. Tout lemonn fè konsa. Ou menm kapab obsève ki tout lemonn gen konpòtman sa a pou fè elòj pou nou. Nan liv Pwovèb di, mezanmi, ki tout moun ki fè elòj pou lòt moun ap fè yon bagay erè kont moun sa yo. Konpran sa? Mezanmi, pafwa, plizyè moun te vini devan prezans mwen epi di m konsa, evèk mwen, ou se yon nonm de Dye, ou se yon nonm ki genyen anpil, anpil lafwa. Mezanmi, pafwa, egziste plizyè moun k ap fè elòj nan senserite, men, malerezman, egziste plizyè moun ki fè elòj pou lòt moun, paske genyen jalouzi, paske vle ke lòt moun vini pou tonbe. Konpran sou sa. Mezanmi, nan menm jan ki te rive, k ap rive sejousi, te rive menm sitiyasyon ak Senyè Jezi Kris. Epi, Senyè Jezi Kris di konsa, Jezi te pale konsa. Jezi reponn li, Jezi te reponn konsa pou Nikodèm. Paske, imajine, sejousi, si te yon nonm, sejousi, te asepte fè elòj. Men Jezi te di pou Nikodèm, sa m ap di w la, Jezi, nan levanjil Jan, chapit 5, chapit 3, epi vèsè 5. Sa m ap di w la, se vre wi, pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye wa si li pa fèt nan dlo a ak nan Sentespri. Konpran sa? Senyè Jezi te resevwa, mezanmi, yon elòj. Konpran sa? Men Jezi te di pou li, ki li menm te bezwen fèt dezyèm fwa, fèt de nouvo. Mezanmi, n ap pale, n ap pale sèlman verite. N ap pale pawòl ki kapab pote sou tout moun sa yo delivrans. Konpran sa? Lè sa a, plizyè lòt moun deja pale m konsa, a, evèk, mwen se evèk tou nan lòt denominasyon, mwen vle ke ou menm ban mwen yon opòtinite. Konpran sa, mezanmi? Malerezman, egziste plizyè moun k ap mache selon pozisyon ki yo menm genyen. Non. Men, lè Jezi te di ki tout moun ki pa t fèt de nouvo, pa gen dwa antre nan peyi wa ki nan syèl la. Men Nikodèm te di konsa, kòman yon moun fèt de nouvo? Nikodèm nan vèsè 4 te di sou sa, mezanmi, te di konsa, kijan yon nonm ki fin granmoun ka fè yon dezyèm fwa? Li pa ka tounen nan vant manman l pou l fèt yon lòt fwa ankò. Konpran sou sa, mezanmi. Nikodèm te mande. Men Nikodèm te genyen relijyon. L ap mete li menm nan prizon. Paske se kè, se santiman sou kè nou k ap fè konsa, mezanmi, k ap fè nou panse ki nou deja soti Bondye sèlman atravè santiman. Non, mezanmi. Non, plizyè moun ap panse ki yo menm ap mache nan chemen dwa. Non, mezanmi. Dyab la gen yon angajman ak kè nou. Se poutèt sa ki kè nou se twonpe. Se nan syèl la, Lisifè te tonbe atravè kè li, imajine kè lèzòm. Imajine sou sa, reflechi sou sa, mezanmi. Kesyon ki Nikodèm te fè jiska Jezi, se yon bagay ki jodi a nou konprann atravè revelasyon Lesentespri. Men Jezi te di konsa ankò, te di konsa, Jezi te pale, Jezi te pale de fwa. Konprann sou sa, mezanmi. Jezi te pale de fwa sou sa. Jezi te repete konsa, sa m ap di w la, se vre wi, pèsonn pa kapab wè peyi kote Bondye a si li pa fèt yon dezyèm fwa. Poukisa Jezi te pale sou yon moun fèt nan dlo a? Fèt nan dlo a, ou kapab konprann sou de fwa. Se dlo ki se menm jan ki pawòl Bondye ki kapab retire tout panse erè ki plizyè moun ap kite depi moun te fèt nan sans fizik, oswa batèm nan dlo a. Se de mannyè, de fason, se kòrèk. Fèt nan dlo a, fèt nan dlo a, se pawòl Bondye ki kapab retire, ki kapab lave nou, ki kapab netwaye nou. Konprann sou sa, dlo Sentespri a kapab fè nou vin, se tankou yon sous. Men, dlo a, pawòl Bondye a kapab retire tout panse kontrè, tout panse ki plizyè moun ap kite ki pa fè Bondye plezi. Pawòl Bondye kapab retire tout panse kontrè sa a, konprann sa. Nou menm bezwen panse selon volonte Bondye. Si w ap panse selon relijyon, selon legliz, selon denominasyon, selon pastè, selon lèzòm, non, ou menm bezwen panse selon Bondye ap panse. Ou menm bezwen mete tout lavi w, tout panse w selon pawòl Bondye. Se pa selon pawòl mwen, non, mwen se sèvitè Bondye. Men mwen menm, se yon moun. Lè sa a, ou menm pa gen dwa mete lavi w, pa egzanp, sou tout lide mwen, non, ou menm bezwen mete lavi w sou nanm ou, tout lavi w, paske lavi w depann lafwa w. Konprann sou sa, mezanmi. Lè sa a, ou menm bezwen mete tout lavi w nan pawòl Bondye. Se pa nan pawòl lèzòm. Epi, anpil moun, akòz doktrin, akòz plizyè lide lèzòm, plizyè sistèm nan relijyon, pral ap vini pèdi delivrans etènèl. Konprann sa? Jezi te di konsa, sa m ap di w la, se vre wi, pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye ou a si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Mezanmi, batèm nan dlo, se pa yon kesyon ki ou menm bezwen batize senpleman. Non, non, non. Batèm nan dlo, se yon konpwomi, yon angajman ki w ap asime ak Bondye. W ap di pou Bondye konsa, Bondye, mwen pa vle mache nan lavi peche, non. Mwen pa vle mache nan kòripsyon, nan pwostitisyon, non. Mwen pa vle mache nan lavi erè, non. Mwen vle mouri pou mond sa a. Lè moun sa a deside konsa, epi ou prale nan batèm nan dlo, lè sa a, batèm nan dlo, se yon bagay kòrèk, paske ou deja deside mouri pou tout lide lemonn. E w ap antere. Batèm, sa vle di antèman. Konprann? Sa vle di antèman sou tout ansyen, tout lavi ansyen ki nou deside kite, lage atravè lafwa nou. Lè sa a, apre ou menm te batize nan dlo, ou menm bezwen mache nan yon lavi nouvo, paske si ou deja batize nan dlo e ou kontinye mache nan peche, sa vle di ki ou batèm nan dlo ki ou te fè, li pa itil anyen. Konprann sou sa? Paske soti nan moman ki ou deside tout lavi ou reyèlman, e ou te batize nan dlo, ou pral mache apre batèm nan dlo, ou pral mache nan lavi nouvo. Ah, mezanmi, mwen te batize nan dlo a 4 fwa paske malerezman nan tan lontan, mwen pa t genyen konprann. Okenn moun pa t anseye mwen. Lè sa a, mwen t ap batize nan dlo pou mwen menm resevwa delivrans. Non, mwen pa t konprann nan tan lontan. Lè sa a, kouman batèm nan dlo bezwen vini sou lavi w reyèlman? Pa egzanp, ou ap vini nan legliz, nan legliz Universal, pa egzanp, epi evèk ta pale ou konsa, ou menm bezwen batize nan dlo, batize nan dlo, e ou menm atravè evèk oswa pastè te enfliyanse w, ou menm prale pou batize nan dlo, ou menm gen yon dezi pou batize nan dlo. Mezanmi, batize nan dlo se yon bagay fasil. Ou kapab batize nan dlo san resevwa delivrans etènèl. Si ou menm batize nan dlo, sèlman atravè yon santiman. Non, ou menm batize nan dlo atravè yon konsyans. Anvan ou bezwen rekonèt ki ou ap mache nan peche, ou deja deside lage tout sitiyasyon kontrè, ou deside kòmanse yon lavi nouvo. Lè sa a, ou menm atravè yon desizyon, yon desizyon ou atravè pawòl Bondye, ou deside antere tout lavi kontrè, tout lavi ansyen. Konprann sou sa? Lè sa a, se konsa, nan moman ki ou deside batize nan dlo a reyèlman, paske ou deja prezante repantans lan devan prezans Bondye, lè sa a, ou pral antere, antere, Jezi te antere, apre Jezi te mouri sou kwa, Jezi te antere, lè sa a, Jezi te resisite. Se menm jan nou bezwen, si nou gen dezi pou mache devan prezans Bondye, apre nou te prezante delivrans, repantans lan devan prezans Senyè Jezi Kris, nou bezwen antere. Nou te di yè, tout moun k ap renmen tout lemonn pa gen dwa resevwa renmen Bondye. Pawòl Bondye nan liv Jak di ki tout moun ki renmen lemonn sa a ap mache tankou yon lènmi Bondye. Lè sa a, nan moman sa a ke ou deside batize nan dlo, atravè yon desizyon ou, se pa yon santiman ki yon lòt moun te enfliyanse ou, non, men yon bagay ke ou gen konsyans, ke ou deja rekonèt. Lè sa a, ou menm pral batize nan dlo, e ou pral batize nan dlo nan fason kòrèk. Konprann sa? Sa se yon dwa, mezanmi. Sa se yon dwa ke ou genyen. Nan moman ke ou batize nan dlo a reyèlman, e ou ap soti nan dlo, ou kapab deja resevwa batèm Sentespri, paske ou deja, ou gen dwa, paske ou deja delivre tout lavi ou reyèlman. Lè sa a, tout zanmi m yo, si ou menm poko fèt nan dlo ak Sentespri, ou pa gen dwa antre nan peyi wa ki nan syèl la. Reflechi sou sa. Ou menm ap soti, ou menm ap mache deyò peyi wa ki nan syèl la. Ou ap mache nan wayòm fènwa. Oswa ou ap mache nan peyi wa ki nan syèl la, oswa nan wayòm lemonn, nan wayòm fènwa. Paske egziste sèlman de wayòm, mezanmi. Mezanmi, m ap evalye, malerezman, malerezman, majorite moun ap mache nan fidelite nan legliz, nan fidelite lezòm, doktrin, relijyon, m ap mache, men m ap mache nan yon lavi totalman pa kòrèk. Konprann sa, genyen konpòtman pa kòrèk, genyen konpòtman ki k ap fè dyab la plezi, konprann sa, ap mache nan lanfè, nan lafen, mezanmi, mezanmi, mache nan lanfè, mezanmi, plizyè moun ap prale sou plizyè legliz, plizyè moun prale sou plizyè legliz, men, menm si sa, kontinye genyen yon lavi pa kòrèk. Ah, mezanmi, ou bezwen fèt de nouvo. Lè ou menm fèt de nouvo, ou menm pral se tankou yon sous, tankou yon sous dlo, konprann, konprann, mwen pa pral, mwen pa pale ou sou sa pou kritike ou, non, pou akize ou, non, mwen sèlman ap anseye ou pawòl Bondye. Sa m ap di ou la, se vre wi, pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye ou a si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri, pa kapab antre nan wayòm Bondye. Mezanmi, reflechi, reflechi sou sa, tout sitiyasyon ke w ap pase. Paske nanm ou, nanm ou, nanm ou bezwen resevwa delivrans etènèl. Men, ou menm sèlman kapab resevwa delivrans etènèl si ou menm delivre tout lavi ou. Depann sèlman ou menm. Ou menm bezwen vire do bay. Ou menm bezwen vire do pou tout lemonn e ou bezwen renmen Bondye, obeyi pawòl Bondye. Konprann sou sa? Se pou Bondye beni nou tout jiska demen nan non Senyè Jezi. Nou pral kontinye nan menm sijè.